Sa k ap fèt tout moun? Mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo jodi a, kote mwen pral pataje yon resèt ki vrèman, vrèman enpòtan ansanm avèk nou, paske mwen toujou konn ap pale nou de vinèg de sid, òganik vinèg de sid, kote gen anpil moun ki toujou di m li difisil pou yo kapab jwenn li nan zòn ke yo abite a oubyen nan peyi kote y ap viv la, yo jwenn vinèg de pòm, men yo pa ka jwenn òganik vinèg de sid. Enben, òganik vinèg de sid, se pa yon bagay ki difisil pou moun prepare. Ok, m ap mande w pou pran tan w, pou pran san w, pou swiv videyo a avè m. Mwen pral montre w kòman w kapab prepare yon òganik vinèg de sid, 100% òganik vinèg de sid. Kounye a la, mwen pral prezante w tout engredyan w ap gen bezwen pou kapab prepare òganik vinèg de sid la. Ok, w ap gade la, w ap wè mwen menm m gentan gen po m ki gentan prè. W ap bezwen yon kenenpòt veso. Li pa dwe menm jan ansanm avèk pa m nan. Si w pa genyen l, pa bay tèt ou pwoblèm, ou ka itilize kenpòt veso. W ap bezwen dlo ki filtre. W ap bezwen sik ki òganik. W ap gade la, w ap wè sik mwen an, se yon sik ki òganik. Se sik òganik w ap bezwen pou kapab fè vinèg de sid ki òganik lan. M ap itilize 6 pòm. Pòm sa yo se pòm ki òganik, ok? Paske vinèg de sid m ap fè a, se yon vinèg de sid ki òganik. Ou kapab fè plis tou, ou kapab itilize 100 pòm, sa pral depan de ou menm, de kantite ke ou vle fè a. Mwen menm m ap itilize 6 pòm sèlman pou m kapab fè kantite ke mwen bezwen an. Se sèlman pou m kapab montre w kòman ou kapab fè vinèg de sid. Kounye a la, mwen pral prepare sik mwen. Avan m koupe pòm yo, m ap prepare sik la, m ap mete l la pou sik la ka gentan fonn. Paske fòk sik la fonn avan ou mete l nan pòm yo. Ok? Pou chak pòm, m ap itilize yon kwiyè sik. Si w ap itilize 100 pòm, w ap bezwen 100 kwiyè sik. Ok? Pou ki rezon mwen mete sik la? Ou konnen apre yon tan, vinèg de sid la pral grandi bakteri, pa vre? Nou sonje m toujou konn ap di nou sik li menm ki sa li fè, li nouri bakteri. Ok? Piske vinèg la pral grandi bakteri, kounye a mwen ba l sik pou sik la kapab nouri l, ok? Mwen pral montre w kòman w ap wè bakteri yo pral grandi ladan l, e apre tou, lè l pa gen bakteri k ap grandi ladan l, w ap wè diferans lan trè, trè, trè klè, ok? M ap mande w pou w swiv ansanm avè m, epi ou p ap janm gen pwoblèm vinèg de sid ankò. Chak lè w bezwen vinèg de sid, w ap ka fè l lakay ou, menm jan avèk sa yo vann nan shop yo, ou wè w ap peye pakèt kòb pou achte a. Ok? W ap bezwen yon bokal, w ap bezwen yon ti twal fen pou kapab kouvri l, pou è kapab antre ladan l, ok? Pou è a kapab antre, pou bakteri yo kapab respire, ok? Apre sa, w ap bezwen yon elastik. Si toutfwa ou pa gen elastik, ou kapab itilize yon ti kòd. Kounye a la, mwen mete pòm mwen nan bokal la, epi kounye a m ap ajoute dlo sik la ladan l. Ok? Kounye a, lè m fini, m ap pran twal fen an, jan m te di w la, fòk twal la fen. W ap gade la, ti twal sa, sa se yon ti til, li vrèman fen pou kapab kouvri l, epi ou bezwen yon elastik. Bon, ou wè la, tout bagay gentan fin bay, tout afè m kouvri. W ap gade la, w ap wè vinèg de sid mwen an, li sou uityèm jou. Men pou ki rezon mwen di w ke li ta pral grandi bakteri. Ou wè fòs ti boul, ti boul sa yo, se bakteri a ki grandi ladan l. Kounye a la, w ap wè vinèg de sid mwen an, m ap yon jan sekwe li pou kapab wè diferans lan. La w ap wè li pa gen bakteri k ap grandi ladan l. Si l te gen bakteri ki te toujou ap grandi ladan l, ou t ap wè li genyen ti boul k ap fèt menm jan ou sot wè la a avan. W ap gade la, li pa genyen pyès bakteri ankò k ap grandi ladan l. Li pa fè ti boul, ok? Kounye a la, w ap ka itilize vinèg de sid ou an san kè sote. Ok, se konsa ou dwe fè pa w la. Ou dwe tcheke sou li chak 2 jou oubyen chak 3 jou, ou tcheke sou vinèg de sid ou a pou wè nan ki pwen ke li ye. Ok? Ok, moman ke nou t ap tann nan, li rive. Pou fè vinèg de sid la, w ap bezwen pou kite l pou yon mwa edmi oubyen 2 mwa. Ok, yon mwa edmi oubyen 2 mwa pou kapab jwenn bon vinèg de sid ke ou bezwen an, ki dwe parèt menm jan avèk sa ou konn achte nan shop yo. Ok, w ap gade la, w ap wè vinèg de sid mwen an, li sou 6 semèn, ki se yon mwa edmi. Ok, w ap gade pa anba la, w ap wè li genyen kras, se sa ki rele, sa ki an anglè a ki di apple cider vinegar with the mother, se sa ki apple cider vinegar with the mother, sa ki anba, se li menm yo rele mother a. Ok, kras la w wè ki poze anba. Kounye a la, pou m ka fè si ke vinèg de sid mwen an li prè pou m kapab itilize, mwen pral pran pH level vinèg de sid mwen an. M ap bezwen 3.0. Depi m pa gen 3.0, vinèg de sid mwen an, li pa bon. Ok, m ap toujou kite l pou l poze, toujou pou l fè plis tan. Men depi m genyen 3.0, vinèg de sid mwen an, li bon pou m kapab itilize. Ok, kounye a la n ap pran pH level a, epi pou nou wè si m genyen 3.0. Yes, w ap gade la, mwen genyen 3.0. Ok, kounye a la vinèg de sid la, li prè pou kapab itilize. Ou kapab pran le maten lè w leve, ou ka chofe yon ti dlo, ou mete 2 kiyè vinèg de sid, epi ou bwè, li ede w pou kase gwosè w. Ok, li ede w tou pou kapab fè bon dijesyon, ou konprann? Epi, lè w gade w wè ti gwosè a ap desann tou, si w te twò gwo ou vle desann, l ap desann ou. Ou ka itilize l, ou pase l nan vizaj ou, si w gen bouton, l ap ede w pou kapab retire bouton ke ou genyen nan vizaj ou. Si toutfwa ou vin sot travay, ou santi kò ap fè w mal, ou kapab plen tòb la dlo, epi ou mete yon kantite vinèg de sid sa a nan dlo a, epi ou kouche ladan l, ou relax kò w, epi w ap vin santi kò a lejè lè w leve. Ok, so m ap mande w pou pran san w, pran tan w pou gade videyo a, epi pou kapab fè vinèg de sid ou a menm jan avèk vinèg de sid Vanessa. Ou p ap gen pwoblèm vinèg de sid ankò, ou p ap al nan koze achte vinèg de sid ankò. So kounye a la ti kòb sa, w ap jis achte pòm, w ap achte yon sik ki òganik, w ap achte pòm ki òganik, epi w ap bezwen dlo ki filtre, w ap bezwen yon ti twal fen, w ap bezwen yon elastik oubyen yon ti kòd pou kapab prepare apple cider vinegar ki òganik lan, oubyen vinèg de sid òganik. Pa bliye abòne, pataje. Se te zanmi w Vanessa. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye! Mwen wè ou fin gade videyo a epi m wè w ap vire pou w ale san w pa abòne. Non, pa fè sa, se pou abòne. Ou wè paj sa, si w pa jwenn pou ou, w ap jwenn pou fanmi w. Ok, kote mwen pataje anpil bèl resèt, anpil bon remèd natirèl k ap ede w pou toujou rete an sante. Se pou rezon sa mwen di w pa kite paj la san w pa abòne. Ok, bizou. Mwa.